Lendy? Wi, madam. Oh, anba atè w chita? Non, ou konnen, pye m t ap fè m mal tèlman, ou konnen mwen mache anpil, m t ap vin chita, m t ap tann ou. Men se rad mwen pran pou ou, pou al benyen, pou sa chanje rad sou ou a. Leve atè a. Sa se douch la, rantre pou benyen, apre sa pou al chanje rad sou ou, ok? Men kòman pou m itilize yo di douch, konnen e basen konn abitye benyen? Non ma chérie, m ap montre w, ok? Oh, li sanble kòmsi yon bèl bagay, m pa konprann, kòmsi m panse yon kay, m panse la n t ap dòmi wi. Non, sa se douch li ye. Sa isi a nou itilize l pou douch kote nou benyen, kote nou fè bezwen, ok? Ok. Rantre pou al benyen, ok? Dakò. Sa e bèl se la wi manman. Sa bagay sa, sa. Oh, bagay m santi m mete anba bwa koute. Ma chérie, men chanm ou, sa se kabann pou kouche, pou dòmi, ok? Sa rele gwaldawòb, sa yo bay pou mete rad, ok? Mèsi anpil, mèsi anpil, anpil, anpil wi madam. Dakò ma chérie, pa gen pwoblèm. Ti bagay sa a pou mwen. Pou mete anba bwa w, pou mete anba bwa w, ta. E ou konnen mwen t ap fè manje, m pral ranje manje sou tab la, epi toutalè m ap vin rele w pou n al manje. Mèsi anpil. Ok ma chérie? Dakò. Dakò. Bann dat l ap bale deyò a, m rele l, m di l fè rapid wi pou l sa vin kale bannann nan pou mwen. Li rete deyò a, l ap pran plezi l nan bale a. Moun nan la e pou l rann ou sèvis. Gad jan son mwen bèl. Kounya la m pran nan kale bannann. Epi la. Kisa cheri? Be. Wi. Tout bagay anfòm? Anfòm wi cheri. Bon, kòm ou konnen m gen pou m soti an, kòm zanmi tèt chaje, anpil manje. M gentan prepare manje pou ou. Vin chita non pou nou manje. Apre sa, kote Lendji, m pa wè l non. Lendji, li deyò a wi cheri. Men fò m rele l wi pou nou manje. Ou konprann? Konnen m pral soti, la fò nou manje ansanm. Ebyen al rele l non bebe. Dakò, m pral rele l Lendji. Dakò. Mesye, li poko vini non. Li poko vini. Men m gentan konn tout sa pou l fè. Lendji! Wi mesye. Ann al manje, ann al manje. M t ap fè yon ti bale lakou a. Dayè nou pa pran lakou pou ap travay bay. Wi. Ou poko menm vini. Ah, ok. Ann al manje, e lè pou al manje. Oh waw gad yon bèl ti gason ta rive sou li wi men gason ayisyen gon abitid lè w rive sou yo yo toujou di konsa fanm sa mal epi yo di konsa fi sa pa bon li pa yon bon fanm antouka map rive sou li kanmenm. Bonswa Prince. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm. Pwens. Sa etonan si m di w pwens, se yon fason de pale. M pa kwè w ka rele m pwens, m pa yon pwens. Non, se yon fason de pale, ok? Ou pa bezwen fache pou sa m di w la, e jis e konsa m toujou pale. Ok, m kwè m ka ede w. Ah, yon ti zanmi mwen genyen ki rete bò isi a. M vin lakay li, m bliye kay la kote l rete a. Ti zanmi? Men kòman ti zanmi w lan rele? Tamara. Tamara. M pa konèt okenn Tamara ki rete nan zòn nan isi a non. E vre, epi l di m se la l rete wi. Bon, m pa konnen, m pa janm wè moun konsa nan zòn bò isi a ki rele Tamara. Ebyen ok, ann pase sou sa. Ok? Non pa m se Dayou. Dayou? Wi. Non pa m se Donlove. Ou vrèman bo. Non sa a vrèman bèl wi. Bo? Premye fwa. Serye, premye fwa mwen tande non sa. Dakò, mèsi kanmenm, men m kwè manman m toujou di m bo, m bo ti gason, m konnen m se yon bo ti gason deja. Manman w ka toujou di w bo. Ou pa janm jwenn moun nan lari a di w ou bèl ti gason? Bon. Depi manman m di m bo, m pa kwè lòt moun enterese m. Ok, ann pase sou sa. M vrèman renmen w wi. Renmen m? Wi, m renmen w. Men pou premye fwa ou wè m ou renmen m, kòman? Sa kapab rive wi, premye fwa m renmen w epi m damou pou ou. Men ou ka pwouve m sa, sa fè w renmen m. An si m renmen w, sa vle di se yon bagay ki fè m renmen w? M renmen jan w ye a, m renmen stil ou, m renmen w pou mennaj mwen. Pou mennaj ou? Wi. Pou premye fwa ou wè m, annik di m renmen stil mwen, ou renmen m pou mennaj ou. Madam, èske ou anfòm? Ou santi w anfòm? Kòman m pa anfòm nan? Si m di w m renmen w, sa se yon bagay li ye? Non, pa egzanp, m pa kwè ou soti kote ou soti, ou kwaze m pou premye fwa epi ou jis di m ou renmen m. Pa di sa. M pa konn kote lanmou sa soti. Sa ka rive, m ka toujou wè w sou wout la, m pa t janm jwenn yon posiblite pou m te rive sou ou. M toujou wè w. Sa vle di m pa t jwenn yon posiblite pou m rive sou ou. Jodi a m rive, m jwenn posiblite a, m tou rive sou ou, m di w sa, paske l ap rache nan kè m, m pa ka kenbe l ankò, m oblije di w sa, sa pa anyen. Antouka, mèsi paske w renmen m. Poukisa w di mèsi konsa? Non, m pa di mèsi pou anyen. Lè premye fwa w kwaze m, ou di m ou renmen m, m oblije di w mèsi. Paske, mèsi kanmenm. Antouka, pa gen pwoblèm. Epi tou, pa gen mennaj? Mennaj? Wi. Mwen sa pa enterese w? Sa ka enterese m, wi. Si m mande w si w pa gen mennaj, sa ka enterese m, wi, sa pa anyen. Menm ke m te genyen, m pa t gen mennaj, mwen se. Sa pa anyen. Menm si w genyen pa genyen, fò m genyen w kanmenm. Genyen m? Yep. Kote w pral pase? Ah, ou pa bezwen di sa, m konnen se timidite w. M konnen w renmen m. Se timidite w ap fè. Pa gen pwoblèm. An pasan, kòm ou pa janm di m si w gen mennaj, si w pa gen mennaj, ou ka ban m nimewo telefòn ou pou nou toujou pale kòm zanmi? Bon, m pa gen pwoblèm pou m ba w nimewo telefòn nan, men a yon sèl kondisyon. Ki kondisyon li ye? Bon, m pa swete ke ou mete sa w vin avè l nan tèt ou a la. Nou ka toujou pale kòm zanmi, kòm se pou la premye fwa m wè w. Nou ka toujou pale, pataje lèzide. Non, se pa yon pwoblèm. Men m ka toujou ekri w sa m panse pou ou e sa m vle pou mwen m avè w ye. Dakò, pa gen pwoblèm. Men nimewo a pou ou. Wi, ok. Mèsi. Ben ok, n ap pale. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Bye. Oh, bebe. Cheri. Sa w gen ou tris konsa? Ah bon, pral soti w ap kite nou nan kay la cheri pou m pa tris. Bon, se ke bon, ou konnen ke vwayaj la te gen pou fèt. Hein? Dayè fò m oblije ale, m pa ka rete poutèt sa m gen pou m rezoud lan, dayè mwen k pou rezoud li. Fò m ale. M konnen bee ou pou rezoud li, men m santi kay la ap manke w, mwen ak timoun yo aswè w kite nan kay la. M konnen sa. Men pa tande sa, ou konnen ke reskonsablite w kounye a pa piti. Dayè kounye a m ap kite 2 pitit nan men w. Bondye ba nou yon premye pitit gason, epi li mete nou sou yon wout lendi. Dayè, pran sa an chaj pou mwen, jere l pou mwen, menm jan avèk Don Love. Ok? Ebyen ok, bon pou timoun yo, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou yo. M konnen, m ap pran responsablite timoun yo, ok? Sèl ou menm k ap manke nan kay la. Dakò, an palan de sa, kote yo? Yo nan chanm yo. Don Love? Wi, papi. Vin bò isi non. Tèt chaje. Ou konnen, pou met sa la. Chita la. Lendy! Ay, papi. Bon, ou konnen, pitit gason m, se ou premye pitit gason Bondye ban mwen. Dayè, ou konnen, kòm papa w te genyen pou m te fè yon vwayaj, m pa ka pa ale. M ap kite nou nan men manman w. Pa fè dezòd, dayè ou gentan gwo ti bray. Ou fè dezòd mwens. Ou konprann? Obeyi avèk manman w. Epi, ou konnen ke nou vin gen Lendy ke Dye mete nou sou wout li. Dayè fè tout sa k depann de ou, viv avè l byen pou mwen. Ou tande sa m di w? Dayè m konnen bagay yo pa fasil non, men si w fè yon ti efò, n ap kapab rive kote Bondye vle nou rive a. An palan de sa, kot Lendy? Li deyò l ap fè travay. M pa renmen l ap bay di w non. Lendy! Wi, mesye. M kontan w fè la, papa. Bon, ou konnen, e m gen Vin chita non, Lendy. Tout sa k depann de mwen. Vin chita. Tout sa k depann de mwen. Mwen chita. M kapab fè yon mwa. Yon mwa. M p ap rete. E, pitit fi m. M rele nou se jis pou mwen fè ti pale ansanm avèk nou. E mwen gen yon vwayaj ke m ap fè. Alò, Dye mete m sou wout ou, konprann, pou nou ede ou. Tande sa m di w? Dayè, m ap vwayaje, m ap kite w nan men bèl madanm mwen. Mesye, lè w di w vwayaje, tankou ou moute elikoptè e w ale? M pral pran avyon, m pral pran avyon. Ou konprann? Sa vle di, e prèske menm bagay avèk elikoptè, men li menm l ale pi lwen. Ou konprann? Ok, e m ap kite w nan men madanm mwen, e akonpaye avèk Don Love. Dayè, pa fè dezòd. Obeyi avèk madanm nan. E madanm nan ap fè tout sa k depann de li pou l rann nou tout sèvis ki nesesè. Dakò? Ebyen, m deja. Bon, papi, bon vwayaj. M swete ke tout bagay ale byen pou lòt bò a. Men, w ap manke nou, wi. Dakò, pitit gason m. Men mwen tou, m ap manke w. N ap manke m. Mesye, m gentan fin abitye avè w. Bon, ou konnen, se lavi an, ou konnen, men m pa ka pa ale, m prale, m p ap mize. Ou pa t ka ale avè m tou, ou ta mete m nan bagay la. Non, ou pa t ap ka ale nan malèt lan, cheri. Nan malèt lan, vle di, ou pa t ap ka ale. Dayè, si m prale yon lòt pwochèn fwa, ou konprann, m te gen dwa taksi. Non. Pitit ou. Bon, ou konnen, ou konnen Don Love. Se bon, se nou de a Bondye mete, se nou de a Bondye ban mwen. Ou konprann? Men fò w konn wòl li papa. Si w ap vwayaje, moun nan di si w pa t ka ale avè w, bagay sa yo. M pa di sa yo pou anyen non. Gad la, ou poko rive, ou bezwen al nan peyi etranje. Non, pou m te ka wè si e menm tè avèk isi a. Ah pitit gason m cheri ou pa bezwen pale ok manman w ap jere sa ok pitit gason m. Ou toujou ap bay fanm sa dwa sou nou. E pa dwa cheri. Nenpòt ti bagay li di ou toujou ap apiye. E pa dwa pitit gason m. A kondisyon li gen pou l pran kay sa nan men nou wi. Lè l pran kay sa nan men nou menm m ap. Non men se pa m pa la kounya la wi. Non, nou pa espere sa, nou pa espere sa. Dayè, depi sou figi Lendjy, li montre nou se yon bon timoun. Ou wè l vini, li gentan konn tout sa l gen pou l fè. Ou wè l pa rete, san madanm nan pa met, pa di l fè anyen, li gentan ap pale, li gentan ap fè netwayaj nan kay la, ou konprann mwen? Dayè, sipòte l pou mwen, silvouplè. Bebe, m ale wi cheri. Ebyen ok cheri. Ok. Kouray, fòs, pran reskonsablite w kòmsi m te dwa. Dayè tou m gon bon zanmi m. M gon bon zanmi m, m ap bay misye yon kòl pou misye vizite nou nan kay la, ou konprann, kòm mwen pa la, ou konprann, men kay la nan men w cheri, ok? Ebyen ok bby. M ap mete w nan wout papi, m ale. M t ap ede w wi, m mete l sou tèt mwen. Ok, non, ou mèt poze w, dakò? Dakò? Ebyen. Mèsi. N a wè. Dakò. Ebyen ok bby, chita lè. Dakò pitit gason. Kounye la Hendji. Wi madam. Madam, mwen ti jan tris wi. Poukisa w tris? Mesye a ale. San m te gentan ale avè l. San w te gentan ale avè l? Wi. Ou pa tris tou? Wi, m tris paske l ap manke nou nan kay la. Wi. Sa k fè sa? E pa se pou mwen wè mesye a m santi kè mwen tèlman bat, fò ta di kòmsi yon moun ke mwen konèt. Non, mesye sa pou la premyè fwa m wè l. Sa k pase m konsa? Kèt. Bon m ale, fò m di mari m sa wi. Men kòman kò e son te gentan ale avè l la? Mwen tankou madanm te nan lari a, nou menm avè l vin vin pran m, lè m vin la nou ban m bon ti manje, nou ban m bèl ti rad. Wi, m konprann sa, m konprann. Epi tou, kòm mesye a sòti kounya, se mwen k la, m pral ba w prensip kay la kounya, tande. Ou tande? Wi madanm. Prensip lè l te la, prensip la vire kounya, ok? M pa gen pwoblèm non madam, tout sa w di m fè m ap fè. Ou pa gen pwoblèm? Non, tout sa w di m fè m ap fè l. Pase lè manman m te mouri a, li te montre m fè tout bagay epi tou li te toujou ban m prensip. E avèk prensip sa yo ki toujou ap gade m tout kote m pase, m toujou respekte yo. Ou toujou respekte yo? Wi. Menm vizay ou wè ki t ap griyen dan avè w la, li pa menm vizay la k la ankò. Epi tou m ap fè w